kay moun, k ap vòlè kay moun. Espesyalman, l espesifye kay nan Bèlvil, li di vye Rosemond Jean ap vòlè kay. Alòske, mwen menm, pou kote m konnen Roody Sanon soti, m p ap di l vye. Pou kote m konnen yo ranmase l, m p ap di l vye. Men lefètke li enplike madanm mwen ladan l, li di mwen fè fo pou m kapab fè madanm mwen pase pou fo eritye moun yo, pou vòlè byen moun yo, ebyen, sa mete an kesyon moralite, valè fanmi. Pa konnen, men jan m t ap pale avèk Roody Sanon an, madanm mwen pa dakò, li di pandan l la. Paske gen de moman fò w mete w an vakabon pou pale a vakabon, men lè madanm ou di lè l la li menm pa konpòte w an vakabon, m pwomèt Roody Sanon m ap gen m fè konferans pa m nan avèk li apre lè madanm nan pa la. An se ki a trè, Katia di, madanm nan di li rele Twan Katia Hervelus. Èske nou wè? Pou piblik la, pou lopinyon. Sa se ak de batèm Twan Katia Hervelus. Batize legliz katolik Kriswa, ne lopital jeneral, li batize nan legliz katolik Kriswa. Sa se acheveche legliz katolik. Ou konn poukisa m montre nou sa? Li batize Imakile de Konsepsyon de Pòtoprens. Ou konn poukisa m vin a sa? Ak de batèm sa? Se paske lè Camille Leblanc te vin minis de la jistis. Ou konnen Camille Leblanc, gen Camille Leblanc, gen Jean Henry Céant, gen Jean Renel Sanon, moun sa yo, yo te tou pwisan. Yo rantre nan byen Guito, yo separe, yo vann byen yo. Men pou Katia te ka pa t gen ak sivil pou l fè aksyon, paske Katia t ap viv, madanm mwen te, se aletranje l t ap viv, se Etazini l te ye. Premye sa Camille Leblanc fè, l al nan achiv, li fè detwi ak sivil Katia. Sa vle di pou l pa ka fè ekstrè dachiv, pou l pa gen okenn dokiman ki pèmèt yo li fè pwosè. Li te minis de la jistis, yo refè transkripsyon byen yo, epi y al detwi l nan achiv nasyonal, yon fason si l reklame yon ekstrè dachiv pou l pa ka jwenn ekstrè dachiv. Ebyen, e se sa k fè m te di anpil moun, e si nou mennen yon bon jan ankèt, lè Monferrier Dorval fin retabli stati Katia, paske yo ka al efase l tout kote, men yo pa t ka al nan legliz katolik. Konprann byen wi. Yo ka al nan tout enstitisyon leta, yo retire Katia a, yo detwi pyès Katia pou l pa ka, pou l pa ka fè okenn pyès. Sepandan, yo pa t ka al nan legliz katolik. Sa se ak de batèm legliz katolik livre Katia epi. Lè yo fin livre l sa, se apati de la nou pral jwenn ekstrè dachiv Twan Katia Hervelus. Kounye a la, Mèt Monferrier Dorval. Mèt Monferrier Dorval, pou l asire l ke efektivman, ke ak de nesans Katia konfòm, ke se pa yon ak de nesans, li vin fè sa yo rele yon tenan dè lye de ak de nesans pou asire ke Katia bèl e byen o pwennvi sivil, paske manèv la se retire tout dosye, si yo mande l pou l vini avèk ak de nesans, pou l pa gen pyès pou l fè pwosè sou byen papa. Men kòman papa Katia mouri? Papa Katia mouri, se avèk dè zòm dafè ke l te fè anpil konfyans an Ayiti. Li mennen nèg yo lakay li. Lè nèg yo fin, bon, ou konnen moun ki ap vwayaje fè moun enpe kredi. Lè yo fin wè kote Gito gen byen, gen tit, gen lajan, yo voye yon moun soti isi al tiye Gito lòt bò a, Miami. E de Miami, yo menm ankò, yo antre, yo vin pran byen. Yo vin nan byen. E pandan m ap pale avèk ou la, moun yo te voye al touye Guito Hervilus, ki arete jij Ozetazini, yo pran yon prent, yo fè yon prent nan, yo fè menm moun nan desann aktyèlman fè mat nan kay Guito Hervilus. Sa vle di kisa? Nou pran nan sa yo rele veritab mafya. Sa se ak maryaj Katia, papa Katia avèk manman Katia. Guito Hervilus e Marie Carmelle Faustin. Men ak, paske sa k fè m vle pote presizyon sa a pou nou menm, pou gran piblik k ap gen pou tande a, ti delenkan joudalis ki rele Roudy Sanon an, li di se mwen menm ki pran kay epi ki fè Katia pase kòm eritye moun nou vòlè kay la, o 2 endividi ke li pale de yo ta kite peyi a. Alòske nan menm moun li di ki pran kay nou menm nou nan konfli avèk yo, ki di yo se pitit Guito yo, lajistis mete manda damne dèyè yo pou fo izaj de fo, mesye dam. Wè manda damne yo? Yo fè tèt yo pase pou pitit Guito, Camille Leblanc bay Guito a 8 pitit, tout 8 pitit yo fèt non sèl mwa nan menm ane. Epi yo mache ranmase byen sou non sa yo e pitit yo pa nan byen an. Byen yo konfiske nan men yo. Nou gen Jean Henry Céant, pandan m ap pale avèk ou a, ki gen byen nan men l ki pèmèt li rantre plis pase konbyen milyon dola chak ane. Alòske pitit mèt byen an li menm ap soufri. Se pa mwen ki fè, ki mete yo. W ap gade. Wè sa se pou nou te kapab, paske mwen menm avan m akonpanye yon moun, ou di m byen se byen w, ou di men papye, premye sa m fè, m al DGI. Kòman m al DGI? Mwen fè avoka ekri DGI, mande DGI pou mwen, èske byen sa yo, yo anrejistre, transkri nan non moun mwen m pral defann nan. Ebyen, ou pa wè lèt sa? Se lèt Mèt Monferrier Dorval. Mèt Monferrier Dorval. Miradin Morlan, direktè jeneral de la DGI, depi Port-au-Prince, le 7 juin 2018. Depi, dè lò, w ap gade ki non, la dame Toine Katia Hervelis, propriétaire demeurant et domiciliée à Port-au-Prince, identifiée au numéro, a l'honneur de vous exposer ce qui suit. Qu'elle est héritier légitime de son père, Guito Hervilus, décédé le 19 août 2000, pour que les besoins de la justice, elle sollicite de la Direction générale des impôts un certificat d'enregistrement transmis immeuble cité en annexe. Sa vle di tout byen yo, m fon package, nou voye bay DGI, epi DGI, mesye dam, DGI remèt mwen, paske lè ti vakabon pap benyen, k ap chèche manje sou rezo sosyo, nèg yo ranmase bò DGI, paske fò n tout moun konnen Woudis Thomas Sanon, se nèg la Dumont ki sove ka sa. Lè misye ap mande nan fatra bò DG, bò stad Julio Cator, ki pran l k al lage l nan radyo Ibo, kounye a ki resikle l. Epi kounye a gras a rezo sosyo, wè tout tit DGI bay mesye. Transkri tout byen ki anrejistre transkri yo. Sa son pati. Nou wè lis kòman nou adrese lis yo. M gen rezon k fè m pa site folyo paske nèg sa yo tèlman entelijan, y ap gentan pran plim pou y ap ekri non yo, pou y ap ekri nimewo folyo. Nou wè yo? Paske se nou menm ki zye popilasyon an. Èske m moutre nou sèl byen? Tout sa yo se kay. Ki Bèlvil, Fèmat, Petyonvil, an Repiblik Dominikèn. Mwen menm, sa k fè m te entèvni nan dosye a, se lefèt ke Camille Leblanc avèk Jean Henry Céant te mete yon machin kanpe. Chak moun ki parèt yo di yo se eritye Guito, yo pran bal. Chak moun ki parèt nan 5 frè, m kwè rete 3, rete, yo tiye 3, rete youn ou 2, pa vre? Chak moun ki parèt, Katia ki la a li menm, yo anlve l deja. Yo anlve l, yo fè tantativ danlèvman sou li. Ebyen, se lè l vin jwenn avè m, mwen m al jwenn Camille Leblanc, mwen di, se fini. Afè moun ap touye moun pou byen an, se fini! M pran Gladys Legros, m al nan kabinè misye, m mennen Gladys Legros bay Mèt Leblanc nan kabinè l, Sent Terèz Petyonvil. Li se dènye avoka k ap mouri nan dosye sa. Kounye a la, sa k vin poze pwoblèm nan, Camille Leblanc te pran yon nèg ki rele Jil Endrik, ki pa avoka. Li fè Jil Endrik fè dosye pou li, bay timoun non. Kounye a, lè bagay la mal separe, se Jil Endrik la ankò ki remèt mwen ansanm de dosye. Li di, epi vakabon an, se misye ki te ban m non timoun sa yo pou m fè ak de nesans pou yo, sou non Pito, Guito Hervilus. E de fèt, m pa kenbe dosye a pou kont mwen. Nan kay kot bandi a ye aktyèlman, m ap pale avèk ou a, men kote pakè de Pòtoprens voye poze sele, men yo tèlman pwisan, yo gen zam nan men yo, sele a pa ka poze. Voye poze sele sou kay la. Mentnan, lè misye kanpe li di, pou gran piblik, avèk yon videyo a lapui, pou l di vye Rosemon Jean ap mache vòlè kay moun. W ap gade tout byen sa yo, se pa sèlman madanm mwen. Wè tout byen sa yo w ap gade la, tout anvlòp DHL sa yo, se moun yo gen byen nan men moun, yo vòlè byen yo, yo voye papye, yo voye manda. Tout gen manda. W ap jwenn tout gen manda legal e m al DGI pou m gade èske byen moun yo, yo kòrèk, yo anrejistre. Ebyen, se yon fason pou m di, wè, w ap wè moun sa se an Frans, w ap wè manda. Siye sele. E se si w ap jwenn tout sa m gen la nèt, gen manda, gen manda chak moun. Paske, se tande m tande gen avoka ki di, O wi, y ap defann dyaspora, depi yo pase yon kote yo wè yon kay, se kay dyaspora, y ap. Pou yo al defann kay dyaspora, fò yo ba w manda, pa vre? Fò gon manda anrejistre nan konsila. Wè dezyèm, wè. Se pa mwen ki envante yo. Mwen genyen yon lòt dam ke m ap defann ki se Laïssa Peggy Adolphe. Papa l mouri asasine. Menm kote a, yo mache ranmase tout byen demwazèl la. Madanm nan gen 2 timoun nan men l. Lè l al touche yon kay kote papa te konn mennen l al touche, mesye a di l kareman, lejou w vin touche la, sa kout bal m ap pran w. Moun nan vin kote m li mande m kout men. M al ba l kout men. Paske nèg ki di sa kout bal l ap pran nan, nou menm tou nou ka mande konkou Leta pou ke nou mete moun sa yo an dewout. Ebyen, se nan sans sa a nou fè konferans maten an, 1, jis pou nou klarifye, pou nou pote, pou nou pèmèt ke gran piblik la konnen ke Roudy Sanon fè yon deklarasyon pou yon 50 goud, yon pa konnen yon 200 dola l pran nan men moun, pou l di Rosemon mete avèk madanm ni ap pran byen. Mwen m te vle peyi a konnen, nou p ap chèche yon grenn. Remy, Lapolis potko, m potko rekonèt mesye Rosemon Jean tout epòk sa yo. Tout entèvansyon sa yo a Dèlma, jij Marjory Valde, Se tout jij sa yo, avoka sa yo ki t ap mache avèk kòmsi pou fè dè konsta pou te pèmèt ke mwen fè swivi lajistis. Mesye Sanon di ke, Roudy Sanon di ke mwen pran yon kay pou 2 sè a Belleville. Se pa yon sèl byen papa m gen a Belleville, li gen plizyè byen. Tomasen, Fermat, Petyonvil, menm an Repiblik Dominikèn. Gen 2 ponp gazolin a Senmak. Lè m vin rankontre mari m Rosemond Jean, li vin, kounye an m remèt li dosye a, m fè l rankontre a tout moun ke m te rankontre avan yo pou pèmèt ke li menm li chita avèk yo pou l konnen de ki pwovyen. Li vini ale nan DGI avèk lis byen yo pou l al konnen si tit sa yo, yo anrejistre, yo legal. Kiyès ki te papa w? Guito Hervilus, se te papa mwen. Li mouri le 19 out 2000. Li posede 2 bato, La Familia e lòt bato a. Yo menm te di m ke gen yon bato ki nan men pwopriyetè Duri Tchako. Ok, nou menm se demach ke n ap fè. Mwen vin gen litij ankò avèk mesye Carl Murat Cantave ki di ke kay la se pou papa m, ke li bay gardyen an, li ofri l 100 000 dola. Lè m vin rankontre gardyen an, li di m li regrèt li pa t ban m kay la, mesye, e mesye a pwomèt li 100 000 dola alò ke se tire l te voye tire l pou l tiye li. Li pa ba l 100 000 dola. Gen a Piblen osi. Gen yon kay ankò a Piblen. Lè ke kouzen m ale, yo di m ke se Sonson la Familia, m potko janm rekonèt Rosemond lè sa, ki pran kay la. Li mande kouzen m Fanfan èske m gen tit pwopriyete a. Fanfan di l wi. Mwen gen pwopriyete an nan men m. Kounye a, lè m vin rekonèt mari mwen, li pran mèt Monfleurieux Dorval, li vin pran Gladys Legros epi Noé Morancy. Se toujou kòmsa. Byen ke m te pran a Belleville, se pa t Rosemond Jean, m potko rekonèt mesye Rosemond Jean. Se te avoka m, mwen sot fè 13 an pwosè, se byen manman m a byen papa m ke m ap antre. M sot fè 13 an pwosè, monte pakè, desann pakè, jiskaske m vin rankontre mari mwen Rosemond Jean, li ede mwen, m gen pwosè a. M fè 13 an pwosè. Ki vin koz ke mwen te kanpe, se yon teren ke m ap vann, ki pou pèmèt ke m avanse nan dosye a, ke m pral reprann dosye manmè ankò. Mwen di mèsi a lemond e tout moun ki te tande m nan, m te jis vle eklèsi sa a mesye Roudy Sanon. Ou pale de ansyen senatè Carl Murat Cantave ki te voye tiye yon gadyen. Ban nou ti detay sou dosye sa a. Bon, se yon kay papa m gen sou wout nan enpas Senklè, sou wout Frè lan. Li sou lari a. Papa m desede, li kite yon gadyen nan kay la. Men li antann gèlè a gadyen an. Lè m vin wè gadyen an, li di m ke se 100 000 dola. Se pa sèlman byen sa, genyen e mesye Covington ki nan byen papa m, ke papa m achte yon byen pou 1 milyon 200 mil dola, li fè m konnen ke l achte l pou 400 mil. George Covington. Gen Georges Dayou a Petyonvil, se nan tribinal ke nou ye pou pèmèt ke mwen jwenn jistis, ke lajistis fè devwa li lan ke m antre byen m. Se sa k fè ke nan voice ke m te voye a, mwen di jij k ap trete dosye yo pou mwen, pa gen afè de senatè, de depite ki antre nan byen nou. Se ke lajistis rann mwen jistis e ke papye m legal, ke yo fè swivi de dwa, ke mwen jwenn jistis. Kòman ansyen senatè a fè gen rapò avèk kay la? Èske li te abite ladan l? Li te achte l? Non, ditou. Kòman l fè gen rapò avèk kay la jiskaske l ka ofri gadyen an 100 000 dola? Bon, se gadyen an ki te di m sa. Se Patrick Bien-Aimé gadyen an rele. Alò ou vle, alò ou demanti enfòmasyon Wi, m demanti enfòmasyon an. Ki fè kwè ke se Rosemond Jean ki ta vòlè kay moun Belleville. Non, ditou, ditou. Mwen gen papye m legalman, tout tit pwopriyete m yo nan men mèt Morancy ke Rosemond remèt a mèt Morancy pou pèmèt ke mwen fè swivi. Se de menm tou gen, kòman avoka sa te rele ankò? Ki te di ke mwen pran yon kay Delma, Sonè Sen Lwi, Delma 77. Tout se byen papa m yo nan.